E pa mwen ki di l. Wè, wè, wè. Sa di pa vle nèg gen nèg, nèg tchwe l. E pa mwen ki di l. Tèt ti pikan, tèt grate, de bò tèt grate, e di zanno nan zòrèy. Oh, genlè jodi antèman Daniel la. Nan katye yo te, ou pat konnen? Au cimetière. Lieu de stationnement, se devan le complexe administratif à 9 heures très exactement. Sa vle di nan kay lanmò a wi ki gen tout aktivite sa yo. Mezanmi! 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 Gadon kou, gadon kou, gadon Vòlè. Enben ben mwen jenon l ap kapote. M a pote l. M a pote l. M a pote l. E pa te alèz m pa ka alèz ak panèl non. E pa vre. Nou pèdi panèl. Nou pèdi panèl. Mezanmi m ale paske bay lanmò sa m pa ka dijere yo. A few moments later. Nou fè tankou se moun k ap travay nan gwo òganizasyon, chak moun plizyè laptop. Mezanmi. Sèk Levi. Oh, Sè Klè, kòman nou ye la? Nou la, nou la, kòm toujou. Nèg m nan malad, apa m wè vizaj li anfle. Enben, gèp paralize figi l. E m di pa ale nan nich gèp la. Ah wi, kounye a l ap soufri la wi. Bon, wè soti, nou ta pè tou soti la lopital, m ta pral al ansanm avè l. E sa k fè w wè m pa menm ba w chèz. Oh, sa vle di nou tou soti la? Enben, nan yon lòt fwa, paske lè w ap soti wa tou rale baryè a pou mwen, tanpri. Wè, wè, wè. Enben, ok. Mezanmi, pas manke mwens bay yo nan man nou la. Si w gen malè w vire bouchon nou nan kouri. Mesye, depi yè swa m pa dòmi. Depi yè swa m malad nan menm. M santi se fè ap fè w sa. Li ka se gonfle w gonfle tou. Paske jan w t ap manje manje sa la, tankou p ap janm gen lanmò nan zòn nan ankò. Non, mennen m lopital. Antouka. Dòk monchè mwen pa byen depi yè swa. Li fè m pa dòmi tout lannwit. Ok, ou nan mennaj ou pa konn antre nan rapò, non? Hey gason m, se pou byen w wi, pou yo ka ba w medikaman ki fè dòk poze w kesyon sa. Ok, ebyen l ap bon pou w vire a chak maten avèk yon asetaminofèn 500. Men èske li pa konn rankontre noze avèk mo de tèt? Ah, mèt la pa konn ni jan zye ni mandye fèt. Men bon, 10 konprime si w pa achte yo tousuit l ap mouri wi. Enben ok. Men m gen rès monnen wi. W ap gen 30 goud ki rete vre, men m pa kwè m gen 30 goud pou m ba w non. Dòk bay michon piki pou m ak rès monnen an. Exact les garçons! Pale konsa. E pa wè Miko isi.